pakè a wi. An menm tou sou pakè a, m pa lakay mwen jodi a, mwen tou sou pakè a, m ap tann nou sou pakè a, paske m pa lakay la jodi a, m pa santi m kò mwen, m pa lakay mwen dakò, mwen sou pakè a, mwen chita kòm se devan l pou nou pase pou n al lakay la, m ap tann nou dakò. M ap vini. An men m ap tann. Fò fè trankil ou konsa. Nou poze. Apre sa, kòman nou ye wi? Nou trè byen wi. M santi, sitou pou mwen menm, m santi w byen. Non, m santi w byen. Oh, sa n ap fè konsa? Si nou anfòm. Hey, non. Kòman n fè rantre nan kay la pou kò nou? Nou pa wè Vedou non. Sa w pa fè? Non, nou pa wè Vedou, nou pa konn si l dèyè tou. Ou ka ban m yon bon enfòmasyon paske avan ou te chwazi pa t vini. Si Vedou pa t vini, si gon enfòmasyon. Non, si gon enfòmasyon de Vedou, ou ka ban m yon enfòmasyon de Vedou? Ah non manman baz, manman m te gon ti pwoblèm. Li menm tou li ka gon pwoblèm tou, sa fè li pa vini. Li ka gon pwoblèm, pa vre? Nou retounen menm jan, sa vle di nou retounen nan menm bagay la, sa vle di ke Vedou gen pwoblèm, pa vre? Ou menm ban m yon ti enfòmasyon non. M rele Vedou yon premye fwa, telefòn li sone, aprè m rele l ankò, li pa sone menm. Ankò. Vedou ka gen kèk pwoblèm, ou konprann. Vedou pa konn rate jou nan baz, ou konn sa E vre, sa vle di ke, poko, m te di nou jodi an nou gon dènye misyon. Sa vle di Vedou li menm li chwazi pa vini, pa vre? Nou pa konn pwoblèm ni. Kòman nou pa konn pwoblèm ni an? Bon sitou pou ou menm. Paske si m ta gon enfòmasyon de Vedou, se ou ki pou ta ban mwen l tout jounen. Nou gon bagay chichichichichi. Pa vre? Ayayay. Ban m di nou yon bagay. Mwen resi pa pale avè l. Nan jou sa a, m prèske pa pale avè l. Ou prèske pa pale avè l, pa vre? Non, m pa pale avè l non. M te vrèman okipe, m pa pale avè Vedou nan jou sa yo. E ou menm? Misyon pa w la, kòman l pase? Manman baz. M pa nan manman baz. Ou wè moman sa yo la, m vrèman, vrèman dejenere. Mwen pa nan manman baz. Mwen te ba w yon misyon, mwen mande w kòman l pase. Se sèlman di m kòman misyon an te pase, paske misyon nou prèske fini. Pa bliye m te di nou sa deja. Ban m enfòmasyon de misyon an. Manman baz, kòb tonbe. Kòb tonbe? M wè ti nèg jòn nan. M pale avè li. M di l m gen yon pwoblèm dan la. Li te ban m yon preskripsyon. Lajan tonbe. Li mande m konbyen sa ap koute. M te di l yon afè 150 oubyen 200 mil pèso. A! Li ban m 200 mil pèso klè. Anben pa gen pwoblèm. Anben pa gen pwoblèm. Tou senpleman sa nou pral fè, pa bliye, kòm jodi an Vedou chwazi, m pap ni rele l, paske m konnen l pral chwazi gon eskiz pou l vin ban m nan baz la, pa vre? Mwen pran m sou fason, paske mwen kote m ye a m santi m annuiye, jis avè w sèlman m ap panse. Fò m fon fason, paske m pa santi m ka ret ankò lòt bò a. Paske depi m fin rankontre w la, m santi sèlman e ou m ka pati toujou. Pa enkyete w cheri, tout bagay sou kontwòl nèt. E n regle tout bagay nèt. Sèlman se jou a n ap tann. Pa enkyete w. Pa enkyete w cheri, tout bagay sou kontwòl. Dakò cheri, m ap tann ou. Sa ke se pa yon pwoblèm ankò wi. Sa k pase? Monchè, m pa konn wè sa nan zòn nan la. Monchè, m pa vin nan zòn nan lontan non. M gen apeprè yon 2 semèn depi m nan zòn nan. Se sou andeyò menm. E fè yon pase Santiago, m te vin wè de twa fanmi mwen. Ah, ok. Men kòman w ye kapital la, papa? Monchè, kapital la anfòm, wi. Bon bagay nèt. Yeah. Monchè, fò w kontwole zòn nan tou, paske nan zòn nan la, pa gen bèl ti fi nan zòn nan menm. Swa loule kò w pou bagay yo la. Men an pasan tou, kòman non an ye? Monchè, non pa m se Tenò. E pa w? Ah, ok, m se Leon. M pa ret twò lwen la menm. M te nan zòn nan. E nan zòn nan w abite? Wi. Monchè, sa k pase? Se yon ti dam, te, kòman m te ka di sa? M pa vrèman twò zanmi avè l non, men manzè te vin abite nan zòn nan la menm. Se chache m ap chache l. Ou konprann? M pa tèlman konn moun nan zòn nan, e pa fòt mwen, m pa ka ba w plis esplikasyon de sa, enfòmasyon de sa tou. Sa k pase menn, se yon bagay yo te ban m bay manzè menn, epi m t ap chache l, m pa konn. Kèt menn. Fò w ta tcheke moun nan zòn nan, paske ou konnen m apèn vin nan zòn nan, m pa tèlman konn moun nan zòn nan. An pasan tou papa, ou gen frechè sou ou papa? Monchè, ou konnen lavi a e konsa l ye. Ou konn blòdè a blòdè menn. Fò nou resan. Ok, blòdè a e sa menm pase. Mache, mache, ah, monchè. Nèg kapital pa pa anba ame non nèg. Pa gen valè, pa gen valè, pa gen valè. Antouka menn, m panse kontwole w pase zòn nan la papa, zòn nan pyeje. Ou wè sa m pote a la, m pa pote l pou bèl bwa. E m pa pote l pou bèl manch. Monchè, m ta swete. M gen yon ti dam la, m di w ki pran manje yon kòb nan men m papa. Ou wè jou m jwenn li, afè pa kase pye a se tout sèl. M ta swete w eseye tranche sa pito olye de kase pye a. M pa pe tranche menm. M pa pe tranche. Oh, pa kase pye ba. Yo, antouka, Eben, kòm pou la premyè fwa. Ok, pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm, mesye Léon. Yeah. Regle tout bagay nèt. Pa vre? Paske m te di nou jodi an, m voye Vedou al nan misyon pou mwen, on Vedou ki si tèlman entèlijan, li fè m konprann, li pa wè moun nan, pa vre? Li pa rankontre l, pa vre? Li ka pa wè l. Pa vre? Kalme w. Dakò? Pa renmen lè w sou tansyon. W konnen sa. Ok. Kalme w. Tann Vedou, lè Vedou vini kounye a li pral di w sa k te pase. Sa k te pase? Aprè enfòmasyon jodi an ke m te di nou, prèske aprè sa k fin tonbe jodi an, misyon nou tèmine. Kounye a nou chak nou vini, ou menm sitou pou Love la li menm avè l chwazi pa vini, m pa konn sa l ap. Mwen di w sa deja manman baz. Ban m di w pawòl, w wè sa n ap fè a, jou nou kite se mwen k dekouvri l. L ap di pou nou wi. Jou nou kite se mwen k dekouvri l. Paske nou rive yon moman nou vrèman kòmanse fè m fache ansanm avè nou. Paske non, nou pa t konn fè, ban m di nou, konprann dat m ap fonksyone avè nou. Konbyen fwa nou konn pa rantre nan baz la? Hein? Avan w chwazi fè l jodi, non, pou m te konprann nou, fè Love pa t fè l deja. Se sa moun yo, levanjil kounye a pa konprann nan. Oh! Genlè gen vizitè. Oh! Se pa frè Kendy? Pou pastè. Gade. Sa fè lontan wi gason m. Sa fè lontan, sa fè lontan. Kote, kote. Nou la gras a Dye. Pran chèz la, pran chèz la. Gade koze frè. Kòman w ye menm pa? Kòman sa ye? Bon apa nou frè Kendy. W ap vini. Ok, ok. Pran chèz la gason m, pran chèz la. Pa gen pwoblèm, pa fatige w pastè, pa fatige w. W ap vin la frè Kendy ou pa rele m non. Bon, m pa rele w non, paske ou konnen, m konnen jodi a w ap la kanmenm. M te panse jodi a w ap la. E se rezon m di m pa menm te rele w epi m di ban m vin lakay ou paske jodi a se byen le moman, m di jodi a fò m wè pastè Moïse. Wi. Frè Kendy bagay yo kòm bon konsa w vin gwo tou kòm sa fè lontan wi. Lagras wi pastè, lagras. Lagras de Dye se yon pakèt bagay. Sa fè lontan frè Kendy. Bon sa fè kèk jou, sa fè kèk jou. Men m panse avè w anpil wi. Se vre. Wi okontrè m gen yon ti kouzen m ki rele, misye rele Leon. Misye tèlman radi pastè, misye radi. Frè Kendy sitou nan moman sa n ap viv la la, w ap jwenn sa. Se tan an kòmanse fini. Bon, m konnen w te pèsevere anpil nan levanjil. Pa di m ou gate non. Non, non, non. Oh non, oh non, pase. Kounye a la, frè Kendy, ou dwe antre pi fon. Egzakteman. Nan levanjil. Pase, jan bagay la pati la, gason. Se yon bagay. Oh wi. La se vre, on se voit réellement que la fin de toute chose est proche. Se sa ke m jwenn nan pawòl la, wi, nan, lè m di 1 Pierre chapitre 4, le verset 7. Car la fin de toute chose est proche. Soyez sage et sobre pour vaquer à la prière. Mwen renmen mo sa anpil. Monchè frè Kendy, se poutèt sa m di w, menm si m mouri legliz la kanmenm, m ap priye Bondye anvan m mouri, fò w reskonsab yon bagay nan legliz la. Afè lè w fè l, li vini, li chwazi fè m yon eskiz. Ok, pa vre? Vedou tounen fè l. Di m sa pou m fè. Di m sa pou m fè. Hein? Di m sa pou m fè. Mwen te chwazi pou m pa t vini, se yon pwoblèm m te gen. M te esplike w sa deja. Manman baz. Ou abitye avè nou, ou konn kòman nou ye. Men ban m poze, woy, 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 ban m poze nou yon kesyon. Konbyen fwa m fonksyone avè nou pou nou chwazi pa rantre nan baz? Manman baz genlè gon pwoblèm. Manman baz ou gon pwoblèm, manman baz ou pa vle di nou. Gon bagay espesyal ou pa vle di nou manman baz. M santi sa. Mwen di nou sa. Ou wè sa n ap fè a, piga nou kite se, ou wè tou senpleman mwen gon bagay m ap swiv. Ou wè jou nou kite se mwen k dekouvri l pou kò m e nou konnen m pa senp. Nou konn sa trè byen. Nou konn sa trè byen. Nou konn sa trè byen. Manman baz la pa e mwen wap gade manman baz. Bon, non, kòman m pa gade w la? Sa n ap mannige a pou nou di m ni pou m kapab avè nou an ladan l. Se nou k pou di m ni wi. Bon, si nou pa di m kòman m ap fè konnen? M pa konn sa n ap mannige a. Ni Love, ni ou menm m pa konn sa n ap fè a. Yon sèl bagay m ap di nou. Pa bliye mwen di nou sa. Mwen pa ta swete menm yon jou pou m vin kanpe anfas nou. M pa ta swete sa. Non, pa kanpe anfas nou. Konte sou mwen manman baz 100%. Konte sou love. Ou te gon bagay ou anvi di? Non, m pa gen anyen pou m di. Ah men si w te gon bagay ou anvi di m ap tande w wi. M pa gen anyen pou m di non baz. M esplike w tout bagay deja. Wi, non, wi. Tout bagay deja. Ou kwè m kwè w? Ah non, baz avèk kisa m ta fè pou kwè m ankò? Sa w ap mannige a, mwen bezwen pou di w li pi devan oubyen mwen k pou dekouvri l pou kò m? Ah, non baz. Sa la konn on bagay. Non baz. Lè pou nou wè m konnen an, n ap konnen m konnen. Non, baz anyen, nou pa fè anyen mal. Nou pa fè anyen k mal? Nou pa fè anyen ki pou fè w fache. Ah men dakò. Ou wè m pa janm ba w misyon, m kite w nan baz tou senpleman. Si gon bagay, mwen voye w ale, m toujou di w fè sa, fè sa. E paske m pa vle mete w nan bagay. Men m pa ta renmen yon jou pou m vin anfas nou, yonn nan nou. An bwèn. Pa bliye, demen, pa bliye, depi demen aprè midi, depi m fin rankontre ansanm avèk nou, pou nou rantre nan baz, m ap resevwa nou lakay mwen. Aprè rankont lakay mwen, misyon nou fini. Bib la pa fè manti non frè Kendy. Menm kwè le mond antye ap di w konsa sesi fè sela men depi l di w la fin de tout chose est proche ou mèt prepare w ap gon tan kap rive hein. Gad tout bagay gen pou fini nèt. Aprè sa di m non kòman w gen nouvèl moun yo. Bon yo anfòm gras avèk Dye yo anfòm. Yo tout ape lite, nou tout ansanm nap kriye Ebenezè, Ebenezè. Se sa ki fèm kontan. Chak jou map bay Bondye glwa pou sa pastè. Frè Kendy, fò m di w sa, mwen m kòmanse antre nan laj, bon, ou wè kounye a se sou baton m ye. Lontan, lontan lè nap payaya nan legliz la, hein. Men ou pa fè misyon ankò nan jou sa yo? Oh! M te soti m al fè misyon e pa lòt bò, ou konnen. Jezi di ale patou ayè, preche la bòn nouvèl. Malgre nou sou baton, nou yon seri pa kapab fè efò, gran efò nan lè nou te jèn nan. Men nou toujou ap fè ti mache. N ap travay, n ap travay. Pase gen yon seri ti jèn ki te vin legliz la, men nou te ka di nan jan lè ou gen oksyon an avèk parapò nan lè w te vizite nou an, se de bagay diferan. Diferan? Ah! Bon, toutote fwa la a, m voye yon ti jèn ale nan misyon, misye pa tounen. M pran menm nouvèl misye mouri. Pase, levanjil la ki sa l ye frè Kendy? Wi. Ou dwe fè lafwa. M pa konn si w konprann non. Fò w gen konfyans. Kòman l pa tounen an pastè? Sa k pase l? Li pa tounen. Malgre Lesenyè montre m se misye yo anlve l. Ou konprann? Pase depi w pa wè l, sa pase gen, sa nan. Yo anlve l? Wi, yo anlve l. Frè Kendy se jan m di w la, bon. Monchè, mwen, sijè ke m t ap debat la, frè Kendy, bon, kòm m rive, se nan Bib mwen rive tou, m pa, m konnen w pa konn mache san Bib. Se sa m konnen. Paske ou konnen, ou konnen. Paske ou toujou mache a ti Bib. Non, se zam nou. Paske La parole dit, m renmen yon mizik ke nou toujou chante, Pour triompher dans le combat, quelle est notre force ici-bas? Quelle est la divine lumière pour, qui nous dirige et nous éclaire dans la nuit sombre de l'horreur? C'est la parole du Seigneur. E sa k fè m di menm jan avèk salmis la, La parole est une lampe à mes pieds, mwen menm, est une lumière sur mon sentier. M santi ke m ka ede nou dja misyon nou fini. Nan lari an dja misyon nou fini ok. Anben dakò mwen m ale. Yon sèl bagay wè misyon. Fè kè m kontan m ta swete nou. Ou konn m ap swete nou konn sa pou nou di love ou wè m pa rele l. Ou wè m pa rele Vedou. Men ou fè m tèlman m tèlman pa desi nan ou menm kounye a menm non Vedou ou fè m bliye nan baz la. Yon sèl bagay sa nan ou wè sa nan mannige a pa kite se mwen pou m di nou ki pou dekouvri l nan mitan nou. E sèl sa m di nou. Rete! Vire kite nou wi. Kote t pran la piti? Mezanmi. Gade koze love. Wi. Manman baz genlè konn yon bagay tande. Piccolo. Pale bagay sa. Ou kwè mon baz pa sispèk lè nou di n ap fè l ti sekrè. M ap kache bagay la. M pa di bagay la non baz, se zanmi. Byen ke mwen menm mwen te di m ap fè l ti sekrè a. M pa konprann manman baz. Ou konprann sa, m pa fè l ti sekrè a, men manman baz genlè konn yon bagay. Kòm li di l pa senp. Gen dwa e moun li yo, m pa konnen kèl kòk ki vin di l kèk bagay. M pa konnen tou non cheri. M pa konnen pitit. Rete. M sezi wè manman baz. Depi avan m pa konprann manman baz menm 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 non. Wouy. Li genlè plis fache avè m ke Vedou. Se love la. Ann ale pitit, ann ale. Ann pase la manman. Wi, ba isi. Wi. Se sa ou fè. Sa vle di Labib, se li ki bousòl nou. Poutan sa, pou n konprann li, fò n ta konprann Labib. Jamè ou pa ka konprann Bib sa, ou pa ka konprann tan sa, si w pa konprann Labib. Men frè Kendy, ban m di w. Wi. Mwen pou dat ou pa vin legliz la tou, men nan lòt bò a, sa se kat pèseverans. Kat pèseverans mwen pase. M pa rate yon legliz. Se sa, se sa. Konprann? Nou toujou la nan chak sèvis yo. Se sa. W ap gade pou wè sa. Wi. Se sa. M pa rate yonn. Sa se kat sentsèn mwen. Se sa. Wi. Se sa. Monchè, m toujou travay, m toujou travay. Monchè, mwen menm, m gen yon sijè k ap fè aktyalite pou mwen la. Wi. Pase, jan w wè m pa ka dòmi nan nwit. Ok. Pase, sa ban m pwoblèm. Lè m ap gade maryaj a no jou, ooh! Maryaj yo mal, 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 mal. Vrèman. Alò, pastè, m pa koupe sa w t ap di non. M gen yon ti patnè k ap esplike m, misye, nou te lekòl ansanm. Epi misye te tou kouri kite bagay lekòl, y al nan afè responsabilite fwaye. Misye ap pase yon trajedi la, wi. Sitou se afè bagay maryaj, maryaj misye vrèman an detrès la.